Menm moun fou sezi bagay sa pastè Amel fè konnen yon fanm ki gen mari l ka viv deyò pandan 2 zan si l kouche avèk yon lòt nèg sa pa pwoblèm pou li. Li tou esplike tou kòman te gen yon fanm ki gen mari l ka viv deyò, ebyen fanm sa rankontre avèk li se pa de bagay yo fè men li pa pale bagay la jan li ta sipoze esplike l la. De jou an jou, pastè Amel ap fè moun konn tout sa li ka fè, tout sa l ka li gen anpil moun k ap diskite pou li ke sa yo di de li an li pa janm sa vre. Ebyen ann al tande kòman pastè Amel ap esplike bagay sa. Yon mari ki pati ki kite yon madanm pandan 1 an, 2 zan, madanm nan kouche avè yon gason, mwen di w li nòmal. M gen yon dam, bon, pandan m sot Etazini, li te vin la epi yon fidèl mwen isi a, lè m sot Etazini, epi li te la, epi mari li menm te Etazini, li rankontre avè m anba, li bop, li vlope m. Li di m, papi m kontan wè w. Pandan li di papi kontan wè m nan, l ap presire m, l ap kenbe m pwès, epi l ap di m, papi, m sonje mari m anpil, m sonje mari m anpil, m sonje mari m anpil. E dam nan jòn, li pwès, gen afè, yon senp envitasyon m t ap ba li, yon senp, m t ap di l yon senp vizit m ap fè l, m pral priye avè l lakay li pou pli ta. Epi tout bagay fèt. Ebyen se konsa pastè Amel t ap esplike kòman li te fè avèk sèvant sa ki kite rankontre l lan, ebyen ou menm k ap gade videyo sa pa neglije kite yon kòmantè pou pastè Amel pou di l èske sa l di a li byen di oubyen sa l di an li pa byen di. Men daprè mwen menm sa pastè Amel di an li pa nan sans mwen ditou ditou.